pral menm. E ou poko ka wè. Sa k fè sa? Paske ou pa ka. Sa banm kalòt. Banm kalòt. Sa w panse? Dèyè nèg mwen an wi. Wi, dèyè nèg ou a menm. Li pa sèl nèg ou, li nèg mwen tou. Enben ok. Pran l. Enben m ap pran l menm wi, w ap wè l menm wi. Diri sanpay sa nan bouch mwen l ap manje cheri. Ou pa panse tou ou ka peye sa w fè a non. Oh oh, sèl mwen menm ki ka peye l, ou menm ou ka rive pi devan la sa pou di w yo pap tire w devan la. Non cheri. Oh. Janm, oh la fwa te di yo dyaspora sesi la, ki dyaspora sa ye la? Menm dyaspora cheri, ou wè li? Ay fout. E lòt semèn nou gen pou wè nèg sa cheri. Menm pwoblèm. E m pa kwè l renmen w tou cheri a. Li pa renmen. Si w wè l mete l ap pran ti bagay nan men w aprè l kite l ale. Epi w wè la depi l antre cheri l pap sòti ankò. Oh oh. E kot Deka m te wè la? Ou kwè se nan rèv m ye? An fon ti chita sou chouk bwa sa. Wouch. Bondye m pa konn sa pou m fè. M bouke chèche ti nèg sa, m pa konn ki kote m pral jwenn li non. Mwen ki kote m pral jwenn. Mezanmi, men jodi a e devenn devenn. Talè lòt la vini souke m byen souke m kounya sa vini fout m yon souflèt kareman. Kat la mesye, sa k pase m jodi a la? Fout! M kwè jan l ban mwen videyo a e de ka pa m nan menm. Chat mesye! Gade erè m fè mesye! M kite Deka ale. Deka di m plan an pa mache. Men l mache poutèt manzè kwè m avèk Deka wi. Non, fòk m al kot Deka wi. M pral chèche Deka pou m di Deka rive sou manzè paske manzè renmen Deka toujou. En en, fòk mwen fè sa pi rapid anvan 4 la mare 14 nan men m. Bon m al dèyè. Ki fout kaka sa? Tonnè kraze m priyè a bon mesye. Ah! Mesye! Tonnè kraze m. Mwen nèg latibonit wi. Nou pap pa gon kou nan men nou. Matant pral wè m. Jan matant chòche konsa, li pa tap janm wè m, li pap janm wè m nan vil nan vil ankò. Li pap janm wè m ankò. Ok! E kounya la, gason, ou sou wout. Epi mouchwa sa la, en an en jou, zobo. Misye ap vini, la mache wout pa pral. Li mache wout pa pral, pa wè sak te tou jodi. Bon, sa k fè la piti? Nou pa ka jwenn moun nan pwoblèm sa. Wi, telefòn nan sone. Alo. Alo. Bon, kote w ap mache konsa menm? M al lakay la m pa jwenn ou, m jwenn timoun yo lakay la, timoun yo, menm rad ou pa met sou timoun yo, kote w t al la ou menm? Oh, sa k ap fèt la cheri? Oh, ou te vin lakay la? Oh. Yon bagay m t al achte deyò, wi pitit, pou timoun yo. Apa m te di m konsa ou di m kite timoun tou sal bagay m pati, non. M pa konn pati pi pitit mwen sal mwen menm. M kite lajan nan men timoun yo pou ou tande. Fè manje ou konnen m pral travay. M pap gentan rete m pral travay men lè m ap vini m ap vini. Jan m anvi wè w la cheri ou vin la ou pa ka tann mwen. Ebyen ou kite kòb yo kòb la pou nan men timoun yo pou mwen? Waw Jan m anvi wè w la cheri. Waw ou fè m ou fè m ou fè m ou fè m kase kriye nan lari a mwen pito w te tann mwen ou te ou antre nan kay la ou te kouche ou te tann mwen paske m pa ka rete m te panse m pa ka rete m anvi wè w. Bon, kòm ou di w ap vin nan semèn nan la, m ap tann ou. M ap vin nan semèn nan la, l ap gentan wè. Epi ou mache twòp tou wi. Ok, ok, pa gen pwoblèm. I love you. Ebyen ok cheri. I love you too cheri. Oh, oh, apa l ale. Konnya ou malfektè ou kanpe nan kwen konnya baz. Non, pa tèlman non, konnen m poze m la menn, sak pase papa? Mwen pa djòl mechan w ap manje sak pa bon. Ok. Anben frè m, Jonachen gen de bout wi frè m. Ou konn sa m renmen avè w, ou gen ti foli menn. Ti foli w gen apa. Sa pa yon foli non sa. Sa l ye? Sa. Sa pa yon foli non. Kounya sa w vle fè la kounya? Non m pa di m vle fè anyen non, m mande w si sa pa yon foli. Ou se yon two gwo nèg. M pa di sa non. Sa w panse de sa menm? M pa panse anyen non. Ou pa panse anyen? Ou wè lavi, kote m soti a, m pa vin bay piyay. Pa gen lechwa tonton. Rale mouchwa pa rale mouchwa radòt. Radòt, e pa la. Oh! Anben. Enben, grenn misye plen men la, mesye, pa misye fè m wè l ale mesye. O langèt! Ah bon? Men, kòman ou moun disparèt kont mwen? Pa disparèt, m pa t ka disparèt, mwen m gen granmoun nan. Yon nèg Sen-Lwi, m pap sa pap pa nan menm, men li pap pa la. Yon nèg Sen-Lwi pa ka pa la. A di m pap disparèt dèyè non, m avè w, n ap kote pi devan frè m. Pa gen pwoblèm frè m. Toujou kenbe konsa tande frè m. Toujou disparèt. M avè w n ap wè sa k pito. An m jete m papa polis pa pran m. Konn sa m fè non. Tout kote m chèche 2 ka m pa ka jwenn li. Kounye a m kote m pral jwenn ti nèg la. Bonswa madam. Bonswa madam, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Pa pli mal. Ou pa di m chita, m chita non. Oh, ou konnen e pase w ap pase. On plas li ye tou, m ka chita jan w vle. Apre sa, tout bagay anfòm? Wi, gras a Dye. E bò kote pa w? Bon, m anfòm wi. Bon, m chita bò kote w la, m pa konn si m deranje w. Non, pa vrèman, paske se yon plas li ye, tout moun gen dwa pou chita. Ok, yon bagay m t ap di w wi. Wi, pale. Gon moun mwen t ap mande w. Se kiyès? Yon ti patnè yo rele Deka. Oh! Ou rekonèt li? Ya, m rekonèt li. Oh! Kisa l ye pou ou? Zanmi m. Oh oh! Sa vle di li te lakay ou? Non. Epi kounye a w ap mande m pou li? Non, jis yon bagay li te ban m regle pou li. M te jis bezwen pou m te ka pale ansanm avèk li. M twouve sa vrèman biza wi. Men mwen menm tou se Deka m ap chèche nan lari a. Tèt chaje. Wi, paske Deka te lakay mwen. Vrèman gen yon bagay ki vin pase mwen menm avè l. Deka soti. Donk, m pa konn ki kote l ye. Paske m pa konn sa l ap manje nan lari a, paske mwen sèlman li genyen nan Sendomeng. M pa konn sa l ap manje, m pa konn kote l dòmi. Mwen m tonbe chèche Deka nan lari a, m poko janm ka jwenn li. Se panse m ap panse la ki kote m pral jwenn Deka e kiyès m ta wè nan lari a pou m ta mande pou li. Kisa l ye pou ou menm? Bon, zanmi m li ye. Sa k pase la piti? Ou ret tèt atè konsa. Si m esplike w sa m sot wè la, ou p ap kwè. Enben esplike m pou m konnen, si w pa esplike m kòman m ap fè konnen? Ba yo, pwoblèm yo vin anpile la wi. Di m non, sa k pase? Jan w ye a la e panse m ap panse la, Deka. Paske li vini Kongo lakay mwen. Lè l vin Kongo lakay mwen, li ka poko gen yon mwa lakay mwen, li vini Kongo. Epi m pran l mete l deyò. Hum, jan m wè ti patnè sa ou di misye son Kongo, m pa wè l sanble yon Kongo non. E pou aksyon wè l ap poze li yon Kongo? Ya, paske m pa wè misye sanble yon Kongo. Bondye konnen, men li t ap viv avè w nan kay? Non, nou pa t ap viv nan kay non. Se m pa di son misyon l te ban m ranpli pou li, jisteman m ap chèche l, m te m mande w pou li. Konprann? Ebyen, kòm nou tou de chèche n ap chèche, ann leve n al chèche l ansanm. Bon, m panse n ap fè sa. Wi, petèt n a wè yon moun nan lari a n a mande pou li. Bon, pa gen pwoblèm non. Ok, ann ale. Ou pa jwenn ti ga m te di w konsa, sa l t ap pale te mande m èske m pa konèt Deka l te di l t ap pale nan telefòn nan. Wi, m kwè w te esplike m yon bagay konsa wi. Talè l ap pase la, m mande l ki Deka l t ap pale a. Kounye a l vin ban m nimewo, li vin wè, ban m yon foto l. Lè m gade m wè Deka pa m nan. Kounye a l kòmanse ap pale, m di se mari m, li di m se mari l. Tèlman ti fi a fout m yon souflèt wi men. Sa, kalòt la menm. Oh, m sezi. Sa w fè? Oh, m remèt li kalòt la. Kounye a di m konsa, o ti diri 100 pay, sa se panse m ta nan bòl li senpleman. Oh, oh, tèlman sezi. Ou pa nan batay, pitit. M pèdi nèg la nèt wi menm. Ou pa nan batay. Kisa? E se sa m p ap kite l pou li non, m pral chèche kote Deka ye pou m pran nèg. Paske e mwen ki te leve l atè a, mwen ki te ba l tout sa l bezwen, m ba l rad, m ba l telefòn, wè. Kounya l ap fè poze dyaspora, l bezwen marye ansanm avè l lòt semèn wi. Oh, oh, gwo koze. Baby, tu sais, I give you. Lè w bò kote m, chak fwa m gade, m santi m. E vre? Ou t ap pale de katye. M pa di w depi w ansanm avè m w ap santi w ap byen? Lespri m. Waw.